Nou dakò kòman nou ye? Nou konnen nou toujou di l, isi a se gran lakou. Se lakou tout moun, ke moun rich, ke moun pòv. Se sa k fè, lè w rive nan gran lakou, ou santi w lakay ou. Se sa k fè nou remèsye dabò Haiti Solid Corp ki aksepte, se pa premye ane, sa fè 8 an depi ke Haiti Solid Corp ap fè aktivite sa a. Li chwazi jodi an pou l fè grann ouvèti la anndan gran lakou. Ki kote, ki kote Okap yo t ap alèz konsa? Di mwen, èske nou meyè ke kote ke la a? Èske nou pi bon kote ke la a? Pandan ke w la a, w ap respire bon van lanmè a. Hein? W ap respire bon van lanmè a. Jodi a nou gon grenn bagay moun Okap ban m tout fè nou konnen l. Okap, nou toujou di l, nou vle Okap vin menm jan avèk Montego Bay de la Jamaïque. Okap, nou konn resevwa moun. Okap, nou konn akeyi moun. Sèl grenn bagay ke nou bezwen, se ensalibrite a, pou nou tout kontribiye pou n si n ta goumen avè l. Lè yon moun vin lakay nou, pou n santi ke moun nan alèz lakay nou. M panse ke aktivite sa a ke n ap patisipe ladan l la, se yon aktivite deja, se yon aktivite deja ki fè siksè li, paske nou tout ap viv an frè e sè, menm jan moun Okap abitye fè l. Kontinye viv dan lapè, kontinye viv dan linite pou n fè Okap rete an sekirite, pou n kontinye akeyi moun yon lòt fwa ankò vin lakay nou, kèlkeswa lè yo vle vini an, pou yo pa vini, yo depanse Okap se yon lòt kote, sa k sot fèt la a. Dine an blan, nou voye yon gwo kout chapo pou tout moun sa yo, paske tout moun wè ke Okap, Ayiti, gen kote moun ka vini, menm jan la Jamayik fè l, Okap ka fè l, kèlkeswa moun nan pa bezwen pè vini Okap, kèlkeswa lè a ou ka soti, ou ka mache alèz. Ankò, moun Okap, pou tèt pa nou, pa pou ou a ou tèt pa nou, nou merite l. Mèsi, mèsi, mèsi ankò. Mèsi.